Bonswa bonswa, non pa mwen se Samid, map di nou byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon sister tag kote mwen pral poze Judney kesyon e lap reponn e li pral poze menm kesyon yo e map reponn. Avan tou pa bliye abòne nou a chanèl mwen an e pa bliye klike sou ti klòch la pou nou ka konnen chak fwa mwen upload yon nouvo videyo. Pa bliye kòmante si nou gen kòmantè, pa bliye like, pa bliye pataje videyo a si nou renmen l e nap wè nan fen videyo a. Nou pral kòmanse. Ok, nap pati. Kesyon nimewo 1. Ki middle name ou? Bay youn oubyen, paske mwen menm gen plizyè. Pa m nan yon fraz li ye. Ok, bay tout middle name ou. Ok, tout middle name mwen se Stéphane Magdalena B. Donk, 3, 4. 3, 4. Ok, kounye a, ki middle name ou menm? Naïka. Nice name. Ki nimewo soulye w? Ou pa gen dwa pou bay manti non. Non. 8 edmi, 9, depandaman. Gen, ann di soulye m mete 9, men sandal m mete 8 edmi. E ou menm? Pa m se 7 edmi, 8. Sa depan de ki mak li. Ok. Mwen mete 7 edmi oubyen 8. Ki koulè zye w? M panse yon mawon fonse. Men dèfwa m mande m èske pa paske m renmen kòmsi zye mawon ki fè m toutan met nan tèt mwen ok m gen zye mawon. Men m pa konnen, m pa vrèman konnen. M panse tout moun gen zye mawon. Li mawon fonse. Bon, prèske tout moun m konnen gen zye mawon. Ki koulè zye w? Mawon. Ok. Ki dènye fwa ou te kriye? Ok, m pa mansyone ki dènye, m pa mansyone egzakteman, men te nan okazyon espesyal, e te samdi dènye. Mwen menm tou se te nan okazyon espesyal. Nan menm okazyon espesyal sa. Nan menm okazyon espesyal sa. Kisa ou pi pè? Oh, youn nan pi gwo pè m, se kenbe òdinatè a pou ekran jis kase nan men m. Sa vle di, m toutan fè atansyon lè m kenbe òdinatè a pou, m pa konn poukisa, men pou yon rezon pou yon lòt, m jis pè kenbe l nan ekran. Tankou dèfwa, ou konn wè moun ap pran òdinatè yo jis pran l nan ekran. Non, non, non. M pa janm fè sa paske m vrèman pè sa. E ou menm, ki pi gwo pè w? Oh, m pè wotè. M pa renmen lè m kote k wo. M pa renmen m santi m nan yon kote k fon tou. M pè wotè tou wi. Yeah, m ka di m pè wotè tou. Men pi gwo pè m, se sa m di w talè. Ki dènye moun ou te ekri? Oh, m te ekri nan telefòn mwen? Guiberto, frè m. Ok, ki dènye moun ou te ekri Samy? Oh, mon chéri. Oh, le chéri n'a pas de nom? Pa mentnan, pa kounya. Petèt. Oh, surprise, ok. Ki koulè w pi renmen? Jaune abricot. E ou menm, ki koulè prefere w? Blan. Oh, m te panse se te gri wi. Blan. Oubyen. M ap ba w 3 koulè mwen. Oh, ok. M renmen blan, m renmen gri, m renmen ble. Ki selebrite favori w? Garou, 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 Garou. Garou. E ou menm, ki selebrite prefere w? Beyoncé. Ok. Èske w gen yon moun ou rayi? Non, m pa konn rayi moun. Oh! Li korije, li korije. Non, jeneralman, m pa konn rayi moun. Men, gon ti madanm m te rankontre Sendomeng pandan m t ap etidye, m pa di m rayi l non, men m pa renmen l. Li rele Maria. Èske m gen moun m rayi? M gen dwa pa apresye yon moun, m pa pale avè l, men m pa konn rayi. Ok. Rayi. Sa vle di rayi. Non, rayi a sonnen, sonnen, sonnen fò. Ki wotè w? 1 mèt 72. M pa konn wotè w. M pa. Non, ou ka bay li, ou ka bay li. 5 5. Yeah. Èske, èske ou kontan kouramman? Kounya la? Si m t ap di, m t ap di kontan e pa mo a. Sa vle di si gon mo ki pi fò ke kontan, ki pi fò, konnen li. Someone is more than happy. Ok, ban m poze w kesyon, èske w bwè? Pa kounya. Ok, men Pa nan moman sa. Pa a, oubyen avan moman sa. Lè w di bwè, èske kòmsi bwè anpil oubyen goute alkòl oubyen ou ka, avan sa, avan m te konn bwè, men kounya m pa bwè. Ok. E ou menm? Èske m bwè? M ka di m goute, men m pap di sa, m pap di sa m bwè. Nou pa tafyatè bò isi, ou konprann? Ki dènye bagay ou te achte? On sandal avèk on wòb. Ok. E ou menm? Ki dènye bagay m te achte? Li tèlman achte, li pa sonje ki dènye bagay l achte. Non, dènye bagay m te achte, m kwè yo te pwodui pou m fè mekòp. M kwè sa. Gen yon moun k ap aprann fè mekòp. Next video m ansanm avè l ap kote n ap fè video ansanm fè mekòp. Samid ap masakre m. Paske Samid vrèman bon nan fè mekòp. E sa k fè mwen konseye nou swiv swiv paj li a paske l ap gen anpil anpil kontni k ap vini sou mekòp. Kisa w prefere, lajounen oubyen lannwit? Lannwit. Poukisa? Oh, kesyon la pa gen poukisa. Ok. M prefere nan nwit. M renmen, m pa renmen anpil limyè. So, m renmen nan nwit. Ok. E ou menm? Depandamman. Ann di si lajounen gen lapli epi m pap fè anyen, m prefere lajounen paske nan kabann m ap pran. Donk l ap fè nwa. Lè lapli ap tonbe. Lannwit, m pa tèlman, m pa vrèman fan dòmi, paske m toutan ap fè yon bagay. Donk, ti pati sa m pa tèlman renmen l pou lannwit. Men m panse, m panse lajounen te ka, te ka prefere m, paske kòmsi m renmen, m renmen pou m toutan ap fè yon bagay, pou m toutan okipe. Amèn. Pa pwovèb, ki pwovèb favori w? Bat chyen an tann mèt li. E ou menm? Ok, pwovèb favori m se Lè dèyè w won pa pete karenn. Paske si dèyè w won, ou pete karenn m toutan met nan tèt mwen won an, ann di won an kòmsi pa gen pwent, ou wè sa m di la, men kare a li menm nan imajine w li won epi w al pete karenn kounya yo chak fè yon pwent konsa. Ok, èske ou bay dezyèm dezyèm chans? Humm a depan de kiyès. Ok. E ou menm? Ah, jeneralman m son moun ki pasyan anpil, sa vle di m toutan bay dezyèm, twazyèm, katriyèm chans menm. Men yon fwa ke m deside m pap bay chans ankò, pa gen anyen kap fè m bay chans ankò. Lavi m. Yeah. Ki, ki, ki humeur aktyèl ou la? M kontan. Ou pa vle m di why. M tap byen kontan di poukisa. M kontan. E ou menm? Ki humeur aktyèl ou? Ki humeur ki dekri lè w ap pran plezi w? Kontan? Wè ti, wè ti emoji ki gen ti wòb wouj kote y ap danse. Ebyen li menm. Ok, ki dènye liv ou te li? Oh! Sa remonte a lontan wi janm wè la. Story of a girl. Story of a girl. Non. M pa sonje ki dènye liv m li paske m li yon liv lontan. Ok, dènye liv m te li, e te yon, èske te yon liv? Ki dènye liv m li? M pa vrèman raple m, men dènye liv mwen manyen, e te. Men dènye liv m manyen. Ok, m pa ka raple m ki dènye liv m li paske m pa vle bay manti, men dènye liv mwen manyen, se Arte de Proyectar en Arquitectura, ki se, kòman yo di sa an franse la? Arte de Proyectar. Ok, e te yon liv ki an rapò avèk achitekti. Kilè ki fèt ou? M fèt 25 novanm. E ou menm? 18 out. 18 out. Ou gen yon obsesyon? Ou pa gen? M panse obsesyon m se chosèt. Depi m rantre nan spò m wè chosèt. Fò m achte. M te ka di rad an jeneral, paske depi m yon kote ki gen rad. Y ap goumen avè m poutèt bagay sa, men m pako ka eseye kontwole l, men m renmen achte. Èske sa se yon obsesyon? Di m nan kòmantè a si sa se yon obsesyon lè w renmen achte. Ki emoji favori w? Èske m ka gen youn epi l poko egziste? Paske nan emoji, m panse yo ta sipoze envante youn kote lè moun ap ri, ou pa jis ri, pou ti dlo ap soti nan je w, sinon ou ka woule atè. M panse se sa k t ap favori. Sa k t ap favori m. Men kòm li pa egziste, sa k favori m se sa k pete ti men anba machwè konsa. Emoji favori m se sa k avèk ti loup nan je l la. Menm jan avèk lòt la, pòt la ouvè konsa. Kòmsi m pòt la ouvè. Kisa w ap tann, kisa w ka tande kounya? Ki bri w ap tande kounya? Kounya la m ap tande 2 bri. M pa konnen tankou yon ti toubiyon douuuu avèk son egwi revèy la. E ou menm ki son? Mwen menm tou, e menm kote m ye donk e menm bagay m tande. Tande tout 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 epi tande tèk tèk tèk. Ahh Ou wè yon etwal filant deja? Si wi, èske ou te fè yon ve? M wè youn deja men m pa t fè yon ve. Paske m pa vrèman kwè nan bagay sa. Mwen menm tou. M te wè youn men m pa t fè ve. Ok guys, kounye a n ap mete fen a videyo sa e m ap di nou mèsi paske nou gade l. Jan m di nan, pa bliye pataje videyo a, pa bliye like li, renmen l e kòmante. Pa bliye abone nou a chanèl la, menm jan m te di n nan kòmansman, klike sou ti klòch lan pou nou ka konnen chak fwa mwen upload yon nouvo videyo. E menm jan tou pa bliye abone a chanèl Judney a, nou pral fè yon videyo ansanm sou chanèl pa l la tou, donk rete branche, videyo a ap vini soon. Mèsi guys, n ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bye bye! Bye!